Mwen mande Bondye pou sa pa sispann, pou sa toujou kontinye. Tan pou ta gen chanjman, pito li vin pi meyè. Paske nou ansanm pour le meilleur et pour le pire, dans les bons ou dans les mauvais moments, jiskaske lanmò pran nou ansanm. Amèn, amèn, amèn. Pa di sa, m pa konnen non. Amèn. M ap di amèn kanmenm. Jiskaske lanmò pran nou ansanm. Ansanm. Poutèt ki sa ansanm menm? Because m pa vle kite w dèyè. Ou pa vle kite m dèyè? Epi pou lòt fi a bon, pou l ap jwi tout sa m ap jwi. M pa t fèt avè w? Non, because ou konnen m jalouz anpil. Ou jalouz anpil. E m pa vle lòt moun jwi de bon bagay sa. Sa mwen bon pa. Ah, m dakò avèk tout sa w di yo, eksèp pou sa, m pa p mouri a moun. Non, non. Nou prale ansanm. Meni, papa. E Bondye ap gentan fè Darian adilt epi pou l jere tèt li. E l ap gentan gen fwaye l, l ap gentan granmoun lakay li. So, nou ap ka ale ansanm. Non, si w mouri kounye a la, ou vle m mouri tou? Non, sa a m pa ladan l. Non, nou poko ap mouri kounye a. Nou poko ap mouri kounye a? Non. Nenpòt lè l vle a ye. But because fò Darian granmoun anvan pou nou ka kite l epi pou n ale ansanm. Mezanmi wo. Anyway, you look beautiful tonight. Thank you, Daddy. Very beautiful. Thank you. Enjoy. Cheese.